Salye m salye n salye nou. Ooh gen lo gen lòbèy pou m pale. Nou gen koze wi. Blezly Theogène m salye nou byenveni epi pataje an menm tan paske fò konsa nou fè l. Pandan w monte a tou pataje konprann. Tou pataje. Kon w monte tou pataje. Mwen afirme ke m ka konfime pou nou. Yaro Gabriel, bienvenue. Depi w pataje, depi w monte tou pataje l, pataje l opwen nan 10 paj, 10 gwoup ou 10 paj, pataje l. Paske fòk nou adrese popilasyon an, e se nou k pou ede m. E nou k pou ede m rive, rive jwenn, rive sou pèp la. Anvan nou kòmanse deba nou an, paske m konnen nou menm nou toujou vin avèk bon bagay nan lestomak nou. M pa gen pwoblèm si w nèg nou nan opozisyon, men nou ka fè ti deba nou ansanm. Winnick Wisky, tou pataje l. Depi w monte, tou pataje l nan kèlke gwoup la, bagay sa yo, pou ke nou rive sou pèp la. Enpòtan. Ban m wè kiyès ki la. Ok, ok. Trè enpòtan. Tou pataje l pou nou voye l ale, e konsa n ap fè l. Tou pataje. Depi w monte, tou pataje l anvan m kòmanse. Depi w rive, tou pataje l anvan m kòmanse. M gen gita m la, m pral fè de kout, m pral fè nou fè viv on grenn mizik. Men depi w monte la, se pa rete ap gade mwen, se tou pataje l. Se konsa nou fè l. Tou pataje. Tou pataje. Tou pataje. Tou pataje li. La la pi bon. Tou pataje l mezanmi, tou pataje li. Wanick Whisky, tou pataje l. N'a ba yo se grenn nan mouda. Grenn nan mouda. Tou pataje l. I hear a little child crying, and see tears of unending pain. I watch the war-torn nation treating life with such disdain. My heart grieves to know that these haven't come to understand that I suffered for their suffering, and died that they might live again. For the fields are ready for harvest, but the laborers they so few. Pataje, pataje. Countless millions that I want to feed, but the task isn't mine to do. My heart grieves to know that these haven't come to understand that I suffered for their suffering. For the fields are ready for harvest, but the laborers they so few. But the task isn't mine to do. My heart grieves to know that the people destroying themselves for nothing. Oh, I feel that you destroy your country, no matter what I say today. Destruction, no matter what I say today. No matter what I say today. Hey, Peyi a mande pou chak Ayisyen pran konsyans pou n konprann. Nou pase anpil tan ap kraze, li pral pran anpil tan pou n rekonstwi. Peyi a mande pou chak Ayisyen pran konsyans. Nou pase anpil tan ap kraze, li pral pran nou tan pou n rebati, rebati, rebati. Li pral pran nou tan pou n rebati. Tout nèg k ap pran pòz si se yo k te sou pouvwa, yo t ap gentan chanje Ayiti nan 2 zan. Nou konn se nan manti nou ye. Nou konnen se nan blòf nou ye. Tout sa k ap pran pòz si e te yo, yo t ap deja bay pèp la manje nan 2 zan. Nou konn se sou blòf nou ye. Nou se nan manti nou ye. Nou konn se sou blòf nou ye. Nou konn se nan manti nou ye. Tout sa k ap pran pòz yo t ap gentan transfòme Ayiti nan 2 zan. Nou konn se sou blòf nou ye. Nan manti nou ye. Nou konn se sou blòf nou ye. Nou konn se sou blòf nou ye. Tout sa k ap pran pòz yo konn bagay yo pi byen ke Jovenel, nou konnen se sou blòf ou ye. Ou pa gen yon mèd ou ka regle pase l. Ou pa gen santiman pase l. Tout sa k ap pran pòz si se te yo, yo t ap deja transfòme Ayiti nan 2 zan. Ou konn se sou blòf ou ye. Ou konnen w nan manti ou ye. Ou konn se sou blòf ou ye. Ou ke pran nan manti. Tout nèg sou blòf. Nèg la di w si l te la sa, nou pa ka mouri. Tout moun sou blòf, yeah. Oh, oh, oh. Tout moun sou blòf. Nenpòt nèg k ap pran pòz si se te yo, yo t ap deja chanje Ayiti nan 2 zan. Nou konn se sou blòf ou ye. Nou se nan manti ou ye. Ou bay pèp la manti, ou bay tèt ou manti, ou bay manman ou manti, menm papa ou twouble, men tout moun nan manti, timoun yo pran manti, men si se sou blòf ou ye. Kiyès aprè Jojo ki te ka fè yon bagay nan peyi sa, nan moman sa? Kiyès ki kapab pran plas li epi pote chanjman pou pèp la byen rapid? Nou konnen ou nan manti, ou paske w konnen ou byen sou. Enben se sou blòf nou ye. Tout nèg sou blòf nou ye. Si w se palmantè, ou eli, ou san gouvènman tou gon responsabilite pou fè lwa ki kapab ede peyi a devlope. Ou pa regle yon mèd nan Bisantnè, kouman fè w ape mande pou a prezidan mwen ale? Pou l ale e ou menm tou fè save, tou fè bag ou pou fè valiz ou pou ou ale. Si pou l ale nou tout prale. Si pou l ale majistra prale. Si pou l ale prezidan prale. Si pou l ale majistra prale. Si pou l ale depite prale. Si pou l ale senatè prale. Si pou l ale kazèk prale. Si pou l ale tout nèg prale. Men ou konn se sou blòf ou ye. Se sou blòf ou ye. Men si se sou blòf nou ye. Chak ane nou kraze brize voye prezidan ale. Nou chanje gouvènman tankou n ap chanje chemiz, tandiske vi nou rete menm jan an tankou li pa janmen abiye ni benyen, li ret sal, avèg, grangou, san lopital, san lekòl, tout bagay rete menm jan paske nou pa konn kijan pou n solisyone. Men se sou blòf nou ye, se sou blòf nou ye. Mezanmi nou blòf nou ye. Pataje pou mwen mezanmi pataje l pou mwen. souple nou. Timoun k al lekòl pran pòz y ap etidye, tandiske lè nan pòch yo. Nou tout koripsyon nan tout kote, lajenès ap manifeste, men li menm li sou blòf. Tout jenès ki pral nan bakaloreya fè akòdeyon pou y al kopye. Koripsyon deja la, depi kounya ou nan koripsyon e lè w vin prezidan, kit ou senatè ou depite w pi mal. Mezanmi men se sou blòf nou ye. Nou nan manti ak tèt nou, nou nan manti ak pèp la. Wi men se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Nou tout se sou blòf nou ye. Oh, oh, oh. Tout nèg ap pran pòz si se te yo, yo ta. Se sou blòf nou ye. Mezanmi se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Yon bann nèg ape pran pòz si se yo yo t ape deja chanje Ayiti. Yon peyi k chaje a pwoblèm, tout moun ape soufri. Lapolis ap mouri, pèp la plen zam, vagabon byen ame, tout kote, tout kominote vini ensekirite. Mezanmi se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Mezanmi se sou blòf nou ye. Pataje l pou mwen, pataje pou lòt yo ka wè. Mezanmi se sou blòf nou. Pa di m ou se senatè, pa di m ou se depite, tandiske w ap di se prezidan sèlman k lakòz soufrans pèp la nan lari a. Si ou menm ou se boujwa e ou menm ou se malere, m pa bezwen konnen. Tout moun enplike, tout moun ap soufri, tout moun gon responsablite. Mezanmi se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Lè m te di nou ann ale plante manje. Lè m te di nou ann ale plante pyebwa. Lè m te di nou ann ale plante diri. Lè m te di nou ann ale plante mayi. Lè m te di nou ann ale plante patat. Lè m te di nou ann ale plante manyòk. Nou te refize. Nou pito danse kanaval chak ane olye nou plante manje. Nan tout mòn yo, nan tout tè yo, tout vale yo, tout ti kwen yo, pou nou jwenn manje, pou nou manje, pou nou eksplwate. Yeah, yeah. Mezanmi, se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Mezanmi, se sou blòf nou ye. Èske gen nèg ki kapab voye premye kout wòch la pou nou kase tèt Jovenel 4 kote? Tandiske nou chita Bisantnè, nou p ap regle yon mèrd. Mezanmi, se sou blòf nou ye. Kòmanse sou Zokiki, rive sou Patrice Dumont, tout nèg nan ba nou manti. Y ap pran pòz se yo konnen, y ap pran pòz ke yo kapab, tandiske yo woule machin yo sou fatra chak jou pou y ale nan palman. Mezanmi, se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Mezanmi, se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Prezidan Jovenel gen volonte pou l ta fè yon bagay, men lopozisyon fè jan l konnen pou l anpeche l. Kounye a, y ape pran pòz se li menm ki fè echèk, tandiske se tout Ayisyen k ap soufri. Men se nou tout ki fè echèk. Mezanmi, tout moun fè echèk. Nou tout fè echèk. Mezanmi, nou tout fè echèk. Oh, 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 oh. Mezanmi, se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Mezanmi, se sou blòf nou ye. Chak ane, m mande nou pou n ale plante bannann. Nou di mwen nou refize plante mayi. Chak ane, mwen di nou ann ale plante diri. Refize plante tandiske n ape byen manje. Tout moun ape montre kiyè avèk asyèt, avèk chodyè. Nou bezwen manje, men nou refize travay. Ki prezidan ki pral chanje sa? Ki prezidan ki pral vire sa? Ki prezidan ki ka siye kajou sa ya? Louinel Jean freestyle. freestyle. Brunel Jean freestyle, li lè, li lè, li lè, li lè pou peyi m chanje. Li lè pou l chanje, li lè, li lè, li lè, li lè pou peyi m chanje. Li lè pou l chanje, li lè, li lè, li lè, li lè pou peyi m chanje. Se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Se sou blòf nou ye. Mezanmi, si n te pataje videyo a, byenveni, m salye nou. Li bon pou nou chante yon ti melodi pou lespri nou ka reprann li, paske gen twòp lòbèy k ap pase nan yon peyi. Jounen jodi a, prezidan, chèf deta peyi a, prezidan Jovenel, m ka konprann ke li fè erè. Prezidan, podyab prezidan Jovenel. Bon, pwoblèm nan se ke nou konn lopozisyon an Ayiti, djòb lopozisyon se l asire l pou l anpeche gouvènman fè siksè. Lopozisyon ap fè tout jan l konnen pou l asire si w gen yon bagay, yon plan pou l pa mache, pou w ka parèt lèd, pou yo kapab pran lari epi al manifeste. Bon, nan moman la, nou konnen moun yo te pran lari paske yo grangou. Moun yo te pran lari paske vrèman prezidan Jovenel, bagay la grav nan men pèp la. Pèp la bezwen yon kout men. Bagay la di pou li vre. Sa nou pa nan bay manti la, peyi a bezwen yon travay fèt ladan l pou popilasyon an jwenn mwayen pou l viv. Bagay la difisil. Men piga okenn nèg opozisyon vin pran pòz kòmsi se ou ki met pèp nan lari. Pèp la pa nan lari pou Moïse Jean Charles. Pèp la pa nan lari pou nèg tankou Biwon Odije. Pèp la pa nan lari pou Lavalas. Pèp la nan lari paske sou mwen si m t Ayiti m t ap nan lari. Si m t Ayiti m t ap nan lari. Alò m pa t ap mande pou depa prezidan Jovenel, men m t ap mande pou gon amelyorasyon ki fèt nan kondisyon de vi popilasyon an paske bagay yo twò grav. Bagay yo grav nan men nou. Bagay yo grav. Alò nou pa nan nenpòt nèg ki PHTK la, fò w ka konprann yon pakèt pwomès epi ki pa regle yon mèrd. Se pou nou dakò ke verite se verite. Alò nou pa bezwen nan bay manti la, kòmsi prezidan Jovenel fè siksè. Prezidan Jovenel nan 2 zan sot pase la yo, li fè ti efò, men li se yon echèk kolosal. Li se yon echèk kolosal. E se yon boul grenn li k ap di sa, tout moun konnen mwen menm m trè lwayal a prezidan Jovenel, men fòk mwen rekonèt tou ke popilasyon ap soufri. Popilasyon ap soufri. Kidonk, se pa opozisyon ki mobilize pèp. Opozisyon an konnen l pa ka met moun nan lari. Opozisyon an konnen l pa gen repondong pou l met moun nan lari, l pa gen kapasite pou l met moun nan lari. Sa k met moun nan lari se echèk prezidan an. E se sa yo itilize pou yo kreye pwoblèm, pou ke prezidan fè echèk nan tout sa l eseye fè, oke, y ap bat wè pou l pa bay kouran, eseye wè pou pa gen manje nan asyèt pèp la. E sa opozisyon ap fè. Paske l pa wè lè pou prezidan fè yon erè pou l ap triyonfe. Men depi w tande w gen yon opozisyon de triomphe du mal, li ka difisil pou yon prezidan, menm si se pa t Jovenel, nenpòt ki monte. Depi l monte PHTK vin nan opozisyon, epi opozisyon se yon kesyon de fè jan w konnen pou nèg ki monte a pa fè anyen, pou bloke, fè moun pè peyi a, pou yo pa vin envesti, ou deja konnen nou p ap ka bay djòb nan peyi a. Pa bay tèt nou manti, fòk ou ka fè dè etid, fòk ou ka fè dè analiz psikolojik pou konnen ke lopozisyon li o sèvis di soudevlopman. Kisa l ap fè? L ap asire l ke yon prezidan k monte toujou gen yon peyi cho nan men l, toujou anpeche gen moun ki pran konfyans nan peyi a, toujou anpeche ke si prezidan gen yon pwogram pou pwogram nan pa ateri. Toutotan pwogram nan pa ateri, opozisyon an li relevan. Se sa k fè yon opozisyon gen vwa an Ayiti. Se destriksyon tout pwogram yon gouvènman. Depi gouvènman an pa reyisi, li menm li pran lari, l al manifeste, triyonfe. Ou menm ki pa konprann, ou pran lari a opozisyon an pral djonpe, fè bri, epi lè w gade ou wè yo ba w yon gouvènman pwovizwa, yon gouvènman pwovizwa san pwogram, ki vin pase tan, vin fè w pèdi tan, vin fè w soufri plis. E sa k fè peyi a konsa. Se pa yon kesyon de, lè w mete yon nèg sou kòm prezidan, ou eli l. Sa pa vle di ke nèg la pral fè siksè sou tout la liy. Sa pa vle di ke l pa pral fè echèk. Men lè l fè echèk la, ou ba l tan, ou bouste li, ou ba l presyon pou l egzekite pwogram ni. Men se pa yon kesyon de voye l ale an pou ranplase l pa yon lòt ki pral pran yon pakèt tan. Pou l omwen, lè w mete yon prezidan pwovizwa sou pouvwa, sa konbyen l pral fè? Li pral pran yon pakèt tan pou l devlope yon pwogram. Lè l fin devlope pwogram nan, kounye a la, pou l pral chache moun ki pou ede l fè l travay. W a wè valè tan w pral pran anvan pou kòmanse di ke w gen yon gouvènman k ap travay. Tandiske sa k la a, se li pou w itilize, mete, pran lari. Pran lari, Ayisyen. Pran lari, rekòmande pou prezidan an egzekite pwogram ni. Asire ke l egzekite pwogram. Men pa pran lari pou al mete yon lòt vagabon sou pouvwa. Sa pral pran yon pakèt tan anvan anyen fèt pou ou. E si w pa konprann sa, zafè k gade w. Retire Jovenel sou pouvwa la, mete yon lòt nèg, m ba w garanti lajan pral moute pi rèd. Paske se enstabilite ke w pral genyen. Ok? So, ban m di w yon bagay. Li enpòtan pou konprann lopozisyon an Ayiti. Lopozisyon se o sèvis, se yon pwofèt malè yo ye. Ou wè Jean Charles la gentan di w ke w ap sipòte vòlè, kowonptè. Non, m p ap sipòte PHTK, m ap sipòte yon kontinwite de Leta. M ap sipòte sa yo rele echeyans altènans politik. Kote ke yon prezidan monte sou yon pouvwa eli par le peuple, l ap desann par le peuple, par voie des élections, yon lòt ap monte. Si l gen moun dèyè l. Men w pa ka pa gen moun dèyè w pou se w ap itilize pwoblèm ki pase anba gouvènman an pou w vin rive sou pouvwa a. Sa pa nòmal. Pouvwa pèp, peyi pa m nan pa dwe pase konsa. Li pa dwe pase konsa. Toutotan ke nou pran pouvwa nou genyen an nou menm pèp ayisyen, nou pran l n ap pede bay nèg pwovizwa, voye prezidan nou ale, bay nèg pwovizwa peyi a, nou panse l pi bon pou nou, nou wè e nan manti nou ye. Nou wè e nan manti nou ye, nou toujou fè bay tèt nou manti sa, pa gon moun sou radyo. Maten an m tande yo rele Youri Latortue k ap di ok, pèp Gonayiv mande pou prezidan Jovenel ale, genlè fò prezidan ale. Men poukisa Youri Latortue pa demisyone tou li menm, paske l nan gouvènman an. Lè w fòme yon sistèm gouvènans pou yon peyi, li enkli palmantè, li enkli prezidan, li enkli kazèk, li enkli majistra avèk le jidisyè. Se sa k fè gouvènman an. Kouman w fè se sèl prezidan an n ap voye ale pou sitiyasyon nou an? E palman an pa vote ankenn lwa pou ede peyi a mache pi byen. Tandiske ou pral voye prezidan ale, w ap gade, w ap grate tèt avèk yon nèg kon Youri Latortue, rat do kale kon Youri Latortue k ap di voye prezidan ale. Hein? Yon kochon mawon kon Don Kato k ap mande w voye prezidan ale. Sa yo regle pou ou? Kisa yo fè nan peyi a pou ou? Depi yon nèg nan palman, li pa dwe nan ouvri bouch li nan bagay kon, e kache pou l t al kache. Paske si prezidan ale, fòk palman ale. Depi prezidan an ta manke demisyone, se pou palman an brile. Se sa m di. Paske palmantè pa reprezante yon merd pou nou. Poukisa, sa k ba yon palmantè dwa, ni lejitimite pou l ap di pou yon prezidan ale? Kisa l fè pou nou, palmantè a menm? M ta renmen konnen. Kidonk yo pran anpil kòb, pran anpil kòb, plonte, plonje isi, plonje lòt bò, a enjoy fanm, bati kay, fè bagay pou tèt yo, epi y ap touche milyon, epi ou menm w ap soufri. Kisa depite a, senatè fè pou ou? M pa konn poukisa Ayisyen gen bagay konsa. Sa pou Ayisyen fè on palman? M ta renmen konnen kisa on Ayisyen fè a on, kisa on palman vle di pou on Ayisyen. Piske se prezidan an ki toujou fòt nan tout bagay. Poukisa w peye tout moun sa yo nan palman? Si se prezidan an ki fò, ki dwe ale depi bagay yo mal mache, poukisa w peye tout moun sa yo nan palman? Sa vle di ke tout moun ki fè on analiz balanse de sitiyasyon peyi Dayiti, yo wè se on pèp ki vrèman nan on sitiyasyon deplorab nan kapasite de panse l. Ou pa ka gen yon pil palmantè, tout palmantè sa yo ap vòlè kòb yon peyi, epi depi pou bagay la pa bon, se yon sèl moun ou pran, prezidan an sèlman. Sa vle di ou pa konprann gouvènans ou. Ou se yon pèp men ou pa konprann kijan sistèm gouvènans ou mache. Lè yo pa pote yon lwa ki pou ba w yon sali piblik. Epi yo tout kanpe, yo di w fò lòt la ale, epi yo menm yo vle pou yo ret la nan Bisantnè. Non, se pou palman an brile nan Bisantnè. Se pou palman an brile nan Bisantnè. Paske si pou prezidan, si yon palmantè gen nen nan figi l, li pa pè, li pa gen nen nan figi l pou l ap di pou yon lòt ale. Se pou yo di nou ki bilan palman an. Ban nou bilman w palmantè anvan pou w mande pou prezidan Jovenel ale, paske m pa ka konprann kot bagay sa sòti. Kote w pran sa yo rele w karaktè pou w ap di pou prezidan ale e w konnen w pa regle yon mèd nan yon peyi. Ou menm palmantè. M ta renmen konprann sa. Sistèm gouvènans yon peyi enkli parlemantè, les hommes de la justice, epi l'exécutif. Men tandiske nou menm se yon sèl bagay, prezidan an dwe ale. Kisa sa vle di pèp ayisyen? Nou kwè bagay sa ap kangrennen sosyete nou an, nou pa wè nou pa gen anyen rete ankò paske nou gen yon fokis sengilye. Nou gen yon fokis sengilye. Nou gen yon sistèm gouvènans ki enkli les parlementaires, l'exécutif ki enkli le président. Lè nou fini, nou gen yon sistèm jidisyè. Epi nou pa janm ouvri zye nou sou palman peyi a ki fè lwa nou, ki fè lwa, ki pou ta fè de lwa pou ede. Bon, poukisa palmantè pa fè lwa kont kesyon de kanbiz nan tout kwen lari, moun ap vann lajan ameriken nan tout kwen nenpòt kòman, poukisa pat gon lwa ki pou vote pou sa? Poukisa nou kite nèg kap fè lwa pou peyi a epi nal sou prezidan an dirèk? Prezidan pa gen prèske plis, m pa kwè prezidan gen plis pouvwa pase palman yo non, palmantè yo non. An m di w chita wap poukisa wap joure le la baz. Nèg la byen pale konsa wap joure. An non non nèg sa yo sa yo toujou fè wi zanmi m. Yo toujou fè l la yo vin joure la mwen m pa okipe yo. Mwen m pa nan joure avèk yo. Gen lòt nivo la. M salye Majorie moun serye, Mere Jory moun serye. Gen moun serye la. Pataje videyo a pou nou pase nap pale bagay serye. Nap pale bagay serye. Se sistèm gouvènans peyi a popilasyon an pa konprann. E se domaj nou gon nou gon medya, nou gon medya an Ayiti, mwen pa konn ki wòl medya sa. Tout jounen se radote, Moïse Jean Charles, tout ti deba Moïse Jean Charles, tout ti deba André Michel, kòmsi se sa yo wè y ap pwomote bay popilasyon. Pa gen youn ki gon kapasite pou mande yon pa, bon, yon palmantè w ye, w ap mande pou prezidan ale. Kisa w fè ou menm? Ki wòl ou nan sitiyasyon sa a? No! Yo nèg la annik monte sou radyo l radote bay nèg la oh depite entèl, senatè entèl. Men poukisa w pa poze l kesyon ki wòl ou nan pwoblèm pèp la? Ki wòl ou nan soufrans popilasyon an antanke palmantè? E kijan ke w wè ou menm w ap anpeche peyi a devlope pa rapò lajan peyi a w ap pran e ou pa regle yon merd nan Bisantnè. W ap woule machin ou sou fatra pou w antre nan Bisantnè pou w ap mande pou prezidan ale. E li te eli menm jan avè w. Men si pou l ale fò w ranje malèz malèz toutou. Si prezidan ale, pa gen palè nasyonal, pa t dwe gen palè lejislatif. Ou konprann? Pa gen palè, pa gen okenn nèg, se pou sa, si pou prezidan ale, palè lejislatif dwe brile. Brile, epi palmantè al manje labou, al chita nan labou Bisantnè a, pou nou radote. Ou konprann? Epi chita sou radyo, paske se sou radyo yo rete plis. Se pou yo al chita sou radyo pou yo radote. Ou konprann? Ou konprann? Paske yon palmantè pa anyen si l pa reyini an asanble. Mwen wè tout nèg se sou radyo y ap rele, radyo isi, radyo lòt, y ap mennen kanpay. Men yo pa gon travay y ap fè vrèman ki pou ede, ki pou ede òganize sosyete a. Sosyete a pa òganize. Yon sosyete ki pa òganize pa dwe espere pwosperite. Ou pa ka pa òganize, w ap espere pwosperite, ou vote yon pakèt vagabon, yon pakèt parya, yon pakèt visye, vòlè, raketè al nan yon paleman. Yo pa gen anyen y ap regle, epi se yon sèl nèg ki koz pwoblèm ou. Yon sèl nèg. Ala tenen, fè ou konnen vre baz, paske yon pèp tou sòt anpil. Non, pèp ayisyen, lè yo di ou, mwen m pa vle tande moun di m ayisyen, ayisyen smart. Nan ki sans yon ayisyen smart? Menm sistèm gouvènman k ap dirije ayisyen an l pa konprann. Li kite palmantè ke l vote wi, ap di l ke fò l voye prezidan ke l vote a ale, pou l ka mete yon lòt ki pwovizwa k sòt nan pati politik li. Pou ke li menm li vin gen kontwòl pouvwa, tandiske li menm tou l deja nan pouvwa, l pa regle yon mèd. Moïse Jean Charles pase 5 an antanke senatè nan lari Pòtoprens ap boule kawotchou. Sa sa vle di? Men se li nan gouvènman an, li responsab gouvènman an tou. Hein? Men pèp ayisyen an chita la, anpi li genyen yon medya ki pa anseye l anyen. Leta ayisyen tou, ou pa anseye pèp ayisyen an anyen. Te dwe gen yon sistèm dedikasyon piblik. Paske nou pa ka gen yon popilasyon ki iletre konsa, pou pa gen yon sistèm dedikasyon piblik ki pou ede l konprann gouvènans li. Gouvènans peyi a, konprann? Gouvènans peyi a, yo dwe eksplike l bay popilasyon an pou l konprann ki wòl chak moun nan sosyete a. Ou pa ka gen yon palmantè pou l ap mande pou prezidan an ale. Sa sa vle di? Si prezidan an ale, palmantè a dwe ranje valiz li tou paske l dwe ale. Ou menm tou, si palmantè a pa ale, se pou w tou fè palmantè a konnen. Lè l nan manifestasyon, ok, tande, ou di pou prezidan an ale, ranje kò w paske n ap voye w ale tou paske ou pa gen yon mèrd ou regle pou nou. E sa popilasyon an pa konprann. E sa fè, e nou menm nou gen yon responsablite, nou menm dyaspora, ki genyen telefòn nou nan men nou, ki genyen kouran, ki gen kouran, ki gen bon jan entènèt, nou gen yon wòl pou n jwe, pase pèp la genyen telefòn nan men ni, omwen li ka rive wè lè nou gen yon bagay serye ke n ap di, pou nou eseye ede l konprann sa gouvènman an ye. Paske gouvènman an pa ka prezidan an sèlman, li enposib. Paske nou anseye timoun yo ke gouvènman genyen le pouvwa egzekitif, le pouvwa lejislatif e le pouvwa jidisyè. Il fo ke nou eksplike l pou ke nou kapab elaji kontèks de mobilizasyon popilasyon an. Kontèks mobilizasyon popilasyon an twò konsantre a yon bagay. Le contexte de la mobilisation nationale est trop singulier. Le contexte de la mobilisation nationale est trop singulier, tandis que nous avons un gouvernement pluriel, un système plurialistique. C'est pas possible. Il faudrait expliquer ces concepts au peuple haïtien. Nou pa ka gon pakèt medya, ou gon senatè k moute sou show, li di w ke fò prezidan ale, ou pa ka mande l poukisa pou prezidan ale, si ou menm antanke senatè, ou pa t regle yon mèrd. Sa k ap regle nan Bisantnè ki pou chanje sitiyasyon Ayiti? M ta renmen nou ban m yon palmarès sou sa yo rele w palman ayisyen an. Ki palmarès palman ayisyen an depi nèg yo fin monte la, kisa yo regle andan peyi a pou yon palmantè twouve ap mande pou prezidan Jovenel ale? Kisa k ba yon palmantè lejitimite tanjib atravè dè mwayen, dè reyalizasyon tanjib, ok, dè lwa vote o byennèt de la nasyon ayisyèn pou m ta di bon palman an gen rezon pou l mande prezidan ale paske l gon bagay l ap regle. Nou pa gen anyen n ap regle, nou chita anba a nan palman ap grate santi, pete santi nan figi moun, fè tenten nan palman an, fè makak tout jounen, pale tenten, fè sirèt, epi kounye a nou panse pou n ap voye prezidan ale pou nou chita nan palman. Bon nou tande m pèp ayisyen, si nou voye prezidan Jovenel ale nou kenbe palman, palman sa a m wè la a, nan bisantnè, sa vle di ke nou fout fou, nou pa menm bezwen panse a devlopman, nou pral soufri pi rèd. Nou sa di w, premye bagay nou te dwe fè maten an, se desann maten an, al frape pòt palman pou nou fout yo deyò. Nou pa ka gen tout konsòtyòm kochon sa yo nan palman an, ki pa gen yon mèrd y ap regle, k ap manje lajan peyi a, k ap pale kòb pou yo pran chak, tout ti fèt ki gen nan peyi a, men gwosè pil kòb nan men yo. Se pa milyon wi depite a senatè ap voye lajan, ap vòlè lajan nou. E nou pa wè sa. Yo pa regle yon mèrd nan komin kote yo sòti yo. Paske yo di w devlopman pa sou kont yo. Men si devlopman pa sou kont ou, poukisa pou w fè tout kòb sa a? Si devlopman pa sou kont ou, se pa ou k fè devlopman. Poukisa tout kòb sa pou nan men yon senatè, nan men palmantè, m tande? Tout tan w tande pil kòb nan men yo. Sa w ap fè a lajan senatè, depite? Sa w bezwen pran kòb fè pou al nan komin nan. Paske se pa sa k djòb ou. Djòb ou, se vote lwa. Poukisa pa gen lwa pou vote? Poukisa ou pase tout tan w sou radyo ap radote? Tandiske ou pa gen ankenn fòs pwisans, si ke se pa an asanble ke w chita pou fè de lwa ki pou transfòme nasyon an. Men si w pa fè l, pa pran pòz wa moun, pa blofe nasyon an. On nasyon konsa mezanmi pèp nou, nou chita n ap pran blòf, epi nou pa ka wè ke moun k ap mande pou yo voye lòt la ale a, li antò tou. Li antò paske l nan gouvènman an tou. On senatè fè pati di gouvèneman. Li fè pati di sistèm de gouvèneman. Li fè pati di sistèm de gouvènans nasyon an paske lwa yo se li k fè l. Men tande se li k fè lwa yo wi. Se li k fè lwa wi. Se li k fè lwa. Pou òganize nasyon peyi Dayiti. Se depite a senatè k pou òganize peyi a. Kòm si n ta di w pou Jovenel ba nou sa nou bezwen san òganizasyon di peyi. An, Jovenel se prezidan, li dwe òganize peyi a, men pa gen lwa ki pou, ki vote pou met peyi a sou ray devlopman, epi se li k lakòz, se li k pou ale. Li k pou ale. Epi senatè a depite toujou ap vòlè. Senatè a depite pase tout jounen yo nèt sou radyo a. Mwen m pa ka konprann kilè senatè a depite travay. Tout jounen yo sou radyo y ap radote. Tout jounen yo sou radyo, tout tan yo deba isi, deba yo, se konsa yo deba isi, deba lòt bò. Dyòb transfòmasyon nasyon an pa fèt. Yo woule machin yo sou fatra pou y al bisantnè. Santi pise! Bon, pèp ayisyen te dwe kaka devan palman an. Paske se yon pakèt kochon k andan an. Pa nou pa vin ba tèt nou manti. Pèp ayisyen an, si nou te gen lespri nou, si nou te konn dirije konsèp devlopman nou, si nou te konprann konsèp gouvènans nou, nou ta dwe sal palman an watè. Lè yo vini pou yo pase watè nan figi yo, pou yo pran wont. Palmantè ayisyen yo twò visye, yo twò vòlè. Epi se yo k ap mande pou prezidan ale. Fò nou mè fout pran wont. Pa pase moun nan radòt. Se pa tout ayisyen ki egare. Bann kochon. Bann kochon. M pa gen yonn nan nou nan palman ki pa kochon. Sòti depi sou Zokiki, rive sou Patrice Dumont, nou tout se kochon nou ye. Nou woule machin nou sou fatra pou n al bisantnè. Epi n ap pran pòz kòm si se prezidan Jovenel ki lakòz tout pwoblèm peyi a. Pa vin pase odas nou sou moun, se pa tout Ayisyen ki egare. Bann malpwòpwete. Nou, palmantè ayisyen, fòk nou mè pran konsyans. Mè pran konsyans. Paske nou pa ka chita ap di pèp la pou l voye prezidan l ale, voye prezidan l ale destabilize peyi a. On kochon tankou Youri Latortue, ki tout jounen ap radote, rat do kale, ranpe, ap pran pòz kòm si se yon afè ou ye, manti. E ou menm pèp ayisyen, si w pran nèg tankou Youri Latortue kòm moun serye, sa vle di ou pap janm anyen nan vi w. Paske misye se yon sousou l ye. On sousou konsa, epi se li k ap mande pou prezidan ale. Moïse Jean Charles pase 5 an l ap boule kawoutchou, kraze brize tandiske ou ba l pouvwa menm jan avèk prezidan. Li nan, li an chaj peyi a tou. Ou an chaj peyi a, si w se yon senatè, ou se yon depite, ou responsab Ayiti tou. Men kisa w fè? Kisa w regle nan palman an ki fè w gen yon lejitimite pou ap mande pou yon prezidan ale? Kisa w fè? Alò se barbari sa a ki egziste nan mitan medya ayisyen an ki moutre w, sa yo rele w, kouman pèp ayisyen an iletre, li pa konprann anyen nan ankenn, menm common sense nou pa genyen. Si nou te gen common sense, nou pa ta ka ap brile kawoutchou avèk kochon sa yo pou palmantè pran lari di w pou l voye prezidan w ale e ou vote l tou, li responsab ou tou. Mwen m pa dakò pou prezidan Jovenel rete, paske l pa regle yon merd vre. Men pou l ale, se pou tout palmantè ranje kò yo pou yo ranmase valiz yo tou pou y ale. Tout palmantè ranmase valiz ou pou ale, si w se majistra ranmase valiz ou pou ale. Se tout nèg ki te eli ki prale. Ou pa kab di m pou prezidan, fòk nou retire ti espri sa a nan menm, ti espri sengilye a. Nou gon pouvwa pliryèl. Nou gon pouvwa palemantè, nou gen yon pakèt palemantè, nou genyen yo, yo responsab. Konprann? Kazèk responsab, azèk responsab, majistra responsab ki pa regle yon merd nan peyi a. M tande Rony Colin k ap radote otrejou, e ou se gwo majistra nan Kwadèboukè. Kisa w regle nan Kwadèboukè? Kisa w regle nan Kwadèboukè pou ap mande prezidan Jovenel ale? Ou te eli tou. Okontrè, ou eli, ou eli, mwen menm m ta eli, menm si m te eli anba banyè, anba banyè pitit Desalin, prezidan se yon prezidan PHTK. Depi m fin eli, m ta met politik de kote m al chita a prezidan pou m wè kisa m ka fè pou komin mwen an. Men ou chita w nan Kwadèboukè, ou chita nan Kwadèboukè sou radyo Zenith ap radote tout jounen, tout lasent jounen, ou pa regle yon merd nan Kwadèboukè. On pèp ki gen lespri te dwe fout dechouke w deja, ou menm Rony Colin. Gwo kochon. Ou pa konprann, ou pa konnen kisa w ap regle, nou malpwòp. Ou malpwòp, se pou w dakò ke w malpwòp. Ou pa gen dwa, ou pa gen okenn lejitimite. Ou pa gen okenn lejitimite pou w mande prezidan Jovenel ale. Paske ou pa regle yon merd nan komin ou ye a. A men si pou l ale, fòk ou ale tou. On pèp ki gen lespri t ap mande nou tout ale pou nou refè eleksyon andan peyi a. E menm moun ki pou fè eleksyon an, fòk nou ta triye wi. Fòk nou ta konn jan n ap triye wi pou nou ta wè kouman nou ta chwazi l. Paske tout nèg se vòlè. M pa wè nan ki sans Don Kato gen lejitimite pou l mande Jovenel ale. Nan ki sans? Nan ki sans? Nan ki sans Don Kato mande Jovenel ale? Kisa Don Kato fè pou Ayiti? Sa Don Kato regle pou Ayiti? Sa l ap regle nan palman an? Woule vye machin li, bogi li sou, oubyen li gen bèl machin paske l ap vòlò sou ou, ou pa wè sa, epi l ap woule l sou fatra, sou watè, wi. Lè w pase Bisantnè w pa pran sant li. E la yo pase pou y al nan palman an. Kisa yo fè? Èske gen yon lwa ki vote, èske gen lè lwa ki vote pou ede komin yo òganize sitiyasyon an? Non, yo pa regle anyen, yo woule machin yo sou fatra. Patrice Dumont woule machin li sou fatra pou l al nan palman an. Zokiki woule machin li sou fatra pou l al nan palman an. Beauplan woule machin li sou fatra pou l al, yo tout ap fè sa. Pokipe yonn k ap pran pòz kòmsi yo se yon afè, oke prezidan an dwe ale. Nan ki sans? Kot lejitimite w? Men on jounalis ki gen konprann, on jounalis ki edike, Konprann? On jounalis ki edike t ap konn sa pou l mande. Bon, ou menm k ap mande pou prezidan ale a, ou eli tou. Ou eli tou, ou fè pati de sistèm gouvènans peyi a. Gouvènman an, se pa yon sa yo gen gouvènman, gouvènman. Sa gouvènman an ye? Gouvènman an se sa ki gen gouvènay nan men yo. Senatè, depite, minis, prezidan, tout nèt, melanje l. Sèl bagay, lè nou mete gouvènman an chita, nou ka fragmante l. Nou di bon, nou gen sa a se pati lejislatif ki fè lwa, sa a se pati egzekitif ki egzekite lè lwa, ki fè egzekite lè lwa, e sa a se pati jidisyè. Yo tout fòme gouvènman an. Men kouman w fè gouvènman an se yon grenn moun ki toujou responsab? Mezanmi pran men nou. Si se pa sa nou pap janm gen peyi, nou pap janm ladann menm. Nou pa menm retire sa nan lespri nou. Nou pap janm anyen. Konprann? Nou tout se vòlè baz ou fin pale. Wi, wi, nou tout. Bon mwen menm m pa retire tèt mwen. Men pa vin mande m lajan Petro Caribe paske m pa konn, m pa gon goud nan menm. M pa gon goud petro nan menm. Okontrè mwen menm lè m al Ayiti se djòb m al bay. Tout moun konn sa. Tout moun konn sa. E si nou pa konn sa al mete gwo chenn Ayiti sou YouTube n ap wè travay mwen an Ayiti mwen menm. Lè m al Ayiti se djòb m al bay. M pa gen lajan yon goud. Ankenn vòlè pa di m ke mwen menm lè m Ayiti m konn tcheke yo ni nan ministè ni nan ankenn kote. Wi m gen kèk depite, senatè ki zanmi m, men yo pa ka di ke m konn manyen lajan yo. Prezidan Jovenel tou pa ka di ke, byen ke nou konn pale, ke m konn pran kòb nan men l, o ke l gon chèk l ap voye ban mwen. Li pa ka di l. Pa gen bagay konsa. Ou konprann? Pa gen bagay konsa. Ou konprann? Fòk verite pale. Sispann pase moun nan jwèt. Sispann pase moun nan tenten ap di pèp la, fò prezidan la ale, tandiske ou menm tou ou nan pouvwa a. Pa ki, mwen m dakò pou yon nèg ki pa nan pouvwa a, ki ap milite a popilasyon an, ki nan mizè avè l, nan raje yo, nan soufrans li, pou yo ede l kanpe, pou yo mande chanjman. Men yon depite a yon senatè ki eli pa gen dwa sa. Li pa gen dwa sa paske li nan gouvènman an tou. Si gen pou ale, nou tout prale. Se konsa pou l ye. Eksplike popilasyon pou l konprann sa. Ou gen pwoblèm se Patrice Dumont k ap jere peyi a epi prezidan ou di Madoulo ala. Patrice Dumont pa gen anyen l ap fè. Se sou fatra l ap woule pou l al nan palman an. Toutotan yon senatè, yon depite gen kouraj pou woule al nan palman an, nan zòn sa a, jan l ye la a, sa vle di m ke ou pa gen okenn santiman pwòp. M pap janm pran w pou o serye. Pale tout kaka w joure. A m pa A papa, lè Jovenel fin ale, prepare w pou bay pèp la manje, kouran, dlo, dlo potab. Non mwen menm nou pap janm mete m chèf. Si nou mete m chèf m ap transfòme Ayiti. Nou mete m chèf Ayiti m transfòme l. M tou di nou sa. Nou pap kwè m. Men m ap met lòd nan nou anvan. Anvan pou m kòmanse manyen anyen andan peyi a premye bagay se lòd. M pap gen anyen devlopman m pral fè sou bagay bidon. M ap met lòd nan nou. E m ap fè nou konnen pou nou konnen ke e se pa tout lè m bezwen lanmou mwen menm. Lanmou se yon bèl bagay men se pa tout lè m bezwen w renmen m. Dèlèfwa se pè pou pè m. Matchaveli vin ak bagay sa. Gen de lè, se pè pou pè m anvan. Lè w pè m, lanmou an ka pi byen mache. Lanmou an se yon bagay konfwontasyonèl li ye wi dèfwa. Paske si w renmen yon nèg oubyen w renmen yon fanm, pou fanm nan, epi pou w renmen l lan, fò ke li fè sa, bagay la mèt pa bon, ou aksepte l, w ap pran pòz li. Non. Lanmou an se ke fò w gen kapasite pou w kapab adrese l lè l pa bon, pou redrese sitiyasyon an anvan pou n avanse. Konprann? Si se pa sa, se radotè, w ap blofe moun. Mwen menm se lanmou sa m gen pou Ayiti. M gen yon lanmou tòf pou Ayiti. Mwen gen yon lanmou tòf pou Ayiti, sa vle di ke m pa bezwen Ayisyen renmen m sou pouvwa. E pwoblèm sa k pase Jovenel la, l ap eseye fè tout moun renmen l. Non, yo p ap janm renmen w. Tout moun pa ka renmen w antanke chèf deta. Konprann? Tout moun pa ka renmen w. Mwen m pa bezwen moun renmen m. Se pa tout lè m nan avè w ke w renmen m, ou renmen m. Non, dèfwa se pou w tande sa k pou di a, epi pou n pran de desizyon apwopriye pou n avanse. Se pa sa, bliye sa. Mwen m di nou m t ap transfòme Ayiti ban nou. M t ap transfòme l ban nou. Anvan ke m ba nou manje, fò m ta jwenn lòd. Anvan ke pou m ba nou lopital, fò m met lòd. Fò m ranmase fatra. Bon, kouman m fè l bati lopital tout lari plen fatra? Se maladi m ap pwopaje. Non, se pou m montre nou prensip kouman pou n viv anvan. Konprann? Jere fatra lakay. E nou k ap jere fatra a. E pa mwen. E tande m tande gouvènman ayisyen ap ranmase fatra nan baskil, epi anvan an wè baskil la gaye tout fatra nan lari. Non. W ap ranmase fatra ou menm lakay ou. Ou mal mete l nan valiz. Si w mete fatra ki pa dwe al nan valiz, sa yo rele recycle, nan lòt valiz, m ba w yon tikè, w al peye. Sa vle di ke se ou menm menm k ap met lòd nan peyi w. M ap ede w met lòd nan peyi w anvan mwen menm m kòmanse ba w manje. Paske se pa ka manje, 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 prezidan pa ban m manje, voye l ale non. Poukisa w pa kriye pou eta peyi a ki te sal? Poukisa nou pa di n ap pran lari kont peyi sal? Epi pran netwaye l tou. Paske se sitwayen ayisyen w ye, netwaye l tou. Nan ki peyi prezidan ba w manje? Prezidan pa gen okenn manje pou l ba ou. Prezidan an bezwen ede w met peyi a an òd pou ke lòt moun ka anvi vin envesti. Lè w tande gen lòd, se yon bagay ki vrèman atiran wi. Se lòd la wi. E pa, Ayiti se yon peyi trè atraktif li ye wi. Yon peyi trè atraktif. Men nou rantre, nou kreye yon sitiyasyon ki rete, ki retire tout bote peyi a nèt. Epi moun pè vini, li pa atraktif. Moun pa vle vin envesti ba nou. Men si w kreye lòd lakay ou, moun anvi vin wè, moun anvi vini, moun anvi vin met lajan bò kote n. Se sa l ye. Men piske pa gen lòd, n ap soufri grangou. Men pa yon kesyon de prezidan, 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 prezidan. Toutotan ke je nou rete sou prezidan, palè nasyonal. Palè nasyonal kraze nou, je nou rete la sou ti mot, sou sann nan. N ap gad sann nan. Palè a kraze, je nou rete la sou sann nan. N ap tann pou prezidan an ba nou manje. Bon, non, se vre, prezidan Jovenel twò fèb. Prezidan Jovenel, ou dirije peyi a twò fèb. Se klè, se yon bannann mi. Ou ba nou bannann nan vre pou kòmanse, men se mi l mi avè w la, ou mi tou. Prezidan an twò mi, li pa bon, w ap jere nou mal prezidan Jovenel. Mwen, mwen renmen w anpil. Mwen renmen prezidan Jovenel, m pa nan ba nou manti, se yon prezidan ki te enspire m, paske nou konnen mwen m se yon nèg m konn fè agrikilti nan peyi a. M te konn bay anpil jèn travay anndan peyi a, nan sistèm agrikòl la, e se kounye a nou pral fè lòbèy nan agrikilti peyi a. Prezidan Jovenel ou desi, ou fè m desi. Men fòk mwen di w kou, fòk mwen di w ke ou dirije peyi a an bannann mi. Li pa bon pou nou. Nou pa renmen sa. Ou konprann? Met lòd nan pèp la, se lòd mwen menm m ap met nan ou anvan m ba w manje. Ay, ay radòt. Lakay mwen se pou kay mwen an òd. Ou konprann? Pou manje vin sou tab, fò tab la pwòp. Pou manje vin sou yon tab, fò tab la pwòp. Se pa sa, se pwazon w ap fè pou tèt ou. Pa nan bagay pèp bezwen manje. Non, pèp bezwen lapwòpte. Pèp bezwen yon anviwònman ki sen. Pèp bezwen yon anviwònman kote ke manje a ka fleri, ka grandi byen, pou l ka jwenn ni pou l manje. Pou moun anvi vin envesti. Ay pwòp, yon pèp dezòd, bay radòt, vye palmantè vòlè toupatou, tout nèg ap vòlò tout kote, epi nou bezwen transfòmasyon. Transfòmasyon se yon bagay ki koute chè. Transfòmasyon pa cheap. Transfòmasyon, li koute anpil kòb, se yon sakrifis li ye, li pran tan. Transfòmasyon se pa yon bagay, yon kle badjik, ou al kay houngan, ou yon konn se yon bagay pa vre. Transfòmasyon koute chè. Transfòmasyon se yon bagay sakrifisyèl ke li ye. Transfòmasyon se yon bagay trè sakrifisyèl ke li ye. Nou poko janm pran tan, nou pase anpil tan n ap kraze brize, men nou poko janm bay tèt nou yon trèv de transfòmasyon. Konprann? Nou poko janm bay tèt nou yon trèv de transfòmasyon. Nou pa tout tèt nou bay, nou bay tèt nou tout tan nèt. Mezanmi pataje videyo a pou mwen paske fòk bagay yo pale, fòk moun tande bagay yo. Ou konprann? Mezanmi share live la. Share live la. Mèsi anpil Fritz Meyers nèg serye. Èske gen moun la ki vle fè yon ti pale paske fòk nou fòk nou fòk mwen pran kèlke moun paske m pale twòp. E defwa fò m ouvri fòk mwen ouvri sa yo rele fowòm nan pou ke gen plis moun ki ka pote dè limyè. Gen limyè nan lespri nou pèp ayisyen. E pa vre tout ayisyen pa egare. Tout e pa tout ayisyen ki panse ke palmantè fin monte palmantè kounye a l ap pran pòz kòm se prezidan an ki lakoz tout pwoblèm. Tandiske li nan gouvènans peyi a. Se pou nou konprann sa. Se pa sèl prezidan an ki gouvènans lan. Gouvènans lan anglobe ni nou menm, ni palmantè, pil palmantè k ap vòlò nan palman an, pou nou konnen yo, ki trè kowonpi, y ap pran pòz ke yo pa egziste. Fòk nou retire bagay sa nan lespri palmantè. E fòk nou men bay palman yon sakaj wi. Fòk nou men bay palman yon sakaj pou palmantè pran men l nan peyi a. Paske palmantè pa ap pase nou nan jwèt konsa, pou y ap vòlò lajan peyi a konsa, pou y ap pase nou nan radòt epi nou kwè ladan l. Fòk nou retire sistèm sa a lakay nou. Nou konprann? Fòk nou klè sou sa. Fritzner Morency. Yo tout ladan l. Konprann? Mwen menm, antouka, m kontan wè nou. M swete ke nou anfòm. Jounen jodi a, 7 fevriye, si m te Ayiti, mwen menm mwen t ap nan lari a tou. M pa t ap boule kawotchou, m pa t ap kraze afè moun, men m t ap nan lari a pou m fè Jovenel konnen ke pou l pran men l. Pran men l, paske pou peyi a an degraba. Sitiyasyon, sistèm ekonomik peyi a an degraba, sitiyasyon pèp la an degraba, soufrans popilasyon an twò egi. Konprann? Li twò egi, e ou te fè de pwomès. Ou te fè de pwomès, il faudrait que ou asire ke pwomès yo kòmanse etabli. Tèt kale pa ka vle di debwazman. Tèt kale sa vle di w ap debwaze, w ap rache tout cheve w nèt, w ap rache pye bwa. Tèt kale vle di rache pye bwa, debwaze. Men si w te rete nan repons peyizan, li t ap vle di rebwaze, plante, replante. Ou konprann? Refè l, replante, ou konprann, pwodiktivite. Repons a peyizan vle di plante, plante manje, plante pye bwa, plante tout sa pèp la bezwen pou l devlope. Tèt kale vle di grate tèt, retire pye bwa, tout tèt mòn kale, pa gen manje, tout tè blanch. Se sa l vle di. Ou konprann? Fò nou wè, fò nou wè, palmantè, wi, palmantè yo twò alèz andan peyi a. Pou m wè kiyès m ta pran la pou monte. Paske fòk nou pale, pèp. Fò pèp la pale. Ban m siy. Si nou vle monte sou rezo a la, ban m yon ti siy pou m kapab pran yonn nan nou. Paske l enpòtan. Ou konprann? Konprann? Tèt kale. Konprann? Eske si pèp la rete chita tou, l ap jwenn manje? Non, pèp ayisyen an pa renmen ret chita vre non. Pèp ayisyen an, si nou konprann pèp ayisyen an, li pa renmen ret chita vre non. Pèp ayisyen se yon pèp ki travay byen. Nan peyi kote ki gen lòd, kote gen gouvènman ki gen grenn nan mouda l. Nan Etazini, gouvènman Etazini gen grenn nan mouda l. Se swa w sa oubyen w pa sa. Isi nan Etazini ou pa ka chita san w pa travay pou di ke w ap viv. Ou pa ka viv. Si w pa travay Etazini ou pa gen okenn viv w ap viv. Moun ka ba w 1 dola, yo ba w 2 dola, 2 jou, 3 jou yo fout ou deyò. Anben, sa vle di si nou ret kreye yon peyi kote ke popilasyon an konnen ke si l pa travay li pa ka manje. Nou kreye kondisyon. Ebyen, popilasyon ap travay. Men se la, kondisyon pa ka kreye paske lopozisyon an Ayiti, se pa sèl opozisyon ki la kounye a. M ap pale opozisyon an jeneral, kèlkanswa ki pati ki nan opozisyon an, yo gen yon espri, yon tandans pou bloke tout sa prezidan an ka fè de bon, pou ke yo kapab vin triyonfe yo menm, pou yo santi, oh, bon, prezidan fè echèk, yo kontan. Tandiske siksè prezidan an se yon siksè ki anglobe tout la nasyon. Men, si se espri sa a, kote ke depi prezidan an fè echèk, tout nèg kontan, ok, woy, nou met konbyen mil moun nan lari, ebyen, kisa Ayiti la? Kot sa k rete pou Ayiti a la a? Kisa k ap rete pou Ayiti ki se espri yon opozisyon? Se yon sèl bagay. Ann fè jan nou konnen pou Jovenel ki pwomèt kouran pou kouran an pa rive. Tandiske nou tout bezwen kouran. Ok, Jovenel ap fè karavàn, ann fout wè jan nou konnen pou karavàn nan parèt lèd, ann fè pwopagann kont karavàn nan pou n make sure ke l parèt lèd, pèp la pa kwè ladan l, li pa ka. Men kisa sa vle di? Sa sa vle di? Poukisa ou pa di, bon, m wè jan, daprè jan m wè prezidan ap fè karavàn nan la a, bon, m santi ke si l te fè ti aranjman sa a, m konn pèp la t ap jwenn plis benefis ladan l, men nou ta rive pi lwen. M panse ke nan moman nou ye la a, peyi a bezwen sa, peyi. No! Li gen, oh, karavàn nan pa bon, se yon radòt. Prezidan Jovenel pran jaden bannann. Moïse Jean Charles desann Okap pou l al fè yon jan, pou l montre, prezidan Jovenel fè echèk, epi l ap bat bravo prezidan. Poukisa pou bat bravo pou yon pwodiksyon ki t ap fèt, ki pa fèt ankò? Se pou ta sa, se pou ta sad, se pou ta tris pou wè l pa fèt. Se pa kontan pou kontan pou ap bat bravo, ok, ou pa wè lè pou pran lari, ou pral bloke, alelouya, prezidan Jovenel fè echèk. E Ayiti? E kote ou kite Ayiti? Si tout bagay se son bat bravo pou echèk, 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 echèk. Sa vle di ke fòk nou espri de l'opposition fòk li chanje an Ayiti a yon support au développement. Yon opozisyon dwe vin gen yon sans de yon support au développement, pa yon support à l'échec. Definisyon l'opposition an Ayiti se yon support à l'échec national. Se pa yon support au développement national. E sa k fè w wè, yo poko janm, lè sou Preval, tout ekipman peyi a te tout nan tout raje, Moïse Jean Charles te la, li pa t janm fè yon manifestasyon kont sa. E se konseye Preval li te ye. Li pa t janm fè yon manifestasyon, li pa t janm leve vwa l kont sa. Tandiske, se kounye a l ap pran pòz kòm se Jovenel ki responsab tout sitiyasyon peyi a. Pou yon peyi rive nan yon sitiyasyon, li pran yon pakèt tan. Sa vle di gen yon pakèt gouvènman k monte ki rive nan sitiyasyon n ap viv la a. Pou Jovenel ranje l, li bezwen tan. Jovenel pa ka ranje peyi a ni nan 5 an, ni nan 10 an. Ayiti bezwen prè de 30 an nan men yon bon diktatè solid tankou mwen menm. Diktatè rèd tankou mwen menm k ap met baton nan mouda vagabon lè pou pran baton. Bon jan kout zam, tout kòtòf zam nan mouda w pou m met peyi a sou lòd. Ban m di w, nou tout bezwen lòd nan vi nou. Ban m di w yon bagay. Gen de lè w rete, afè de bagay, kesyon de libète ou lanmò, libète a vi, libète, libète. Non, tout moun pa bezwen libète tout tan. Libète se yon bèl konsèp li ye, men w pa bezwen l tout tan. Gen de lè w bezwen restriksyon. Gen de lè w bezwen madanm ou ba w restriksyon, paske se pa sa w ap fè lòbèy. Gen de lè w bezwen mari w ba w restriksyon, se pa sa w ap fè lòbèy. Gen de lè w bezwen gouvènman w ba w restriksyon, mete de lwa, le parlement, mete de lwa ki pou ba w restriksyon, ki pou fè w restriksyon, ba w restriksyon, restren vi w. Si w pa gen restriksyon, men ou p ap janm sove menm 10 000 dola nan vi w. Si w pa gen restriksyon e libète sèlman, ou p ap menm sove menm 5 000 dola, menm 1000 dola nan vi w. W ap fè ti kòb la, vandredi w al touche l, depi lendi rive l fini. Paske w pa gen restriksyon, se nan libète w ap viv, se libètinaj w ap viv. De konsèp libètinaj mwen an Ayiti a la, ou bliye sa, fè devlopman, bliye sa. Retire Jovenel, mete yon lòt, rete nan libètinaj, w ap soufri pi rèd. Peyi w ap pi mal. Mwen menm Lunel Jean, m p ap moute pouvwa pou m nan libètinaj, demokrasi a vagabon. Wi, m ap demokrat. Men afè de kout baton. Kout, non, m ap mete bon lwa deja, wi. Lwa, m ap met lwa, m ap met lwa, epi m ap mete amand, epi si m wè bagay sa yo pa mache, m ap met baton, konprann? Lè pou m, epi gen yon kategori moun tou, m p ap voye lapolis arete w, m ap voye tiye w. M ap voye tiye w klè. Si m konnen ke w nan yon zòn ou gen konbyen galil lakay ou w ap veye polis pou touye m, m pa nan voye arete w. Mwen voye tiye w. Paske m pa gen prizon pou vagabon. Ou konprann? Men gen lòt kategori tou, m p ap gen w nan prizon, ou chita nan prizon, ou pa gen w ap rele, m ap ba w manje. Non, m ap mete w travay. W ap travay di pou bay prizon nan, epi si w byen travay tou, m a lage w pi bonè, m wè atitid ou chanje, m wè w vin yon lòt moun, ou konprann, feeling ou, feeling ou pa afekte lè yon lòt inmate pale avè w, m ap kwè ke w prè pou al nan mond reyèl la, M a lage w. Ou konprann sa m vle di w? Men, m p ap nan radòt pil prizonye ap vin radote la, voye pran vagabon k chache ak m ba w yon vagabon a 5 galil nan men w, 2 galil, 3 galil lakay ou, m pa nan afè voye w nan prizon. M fin avè w. M fin avè w. Pa mande Bondye pou m ta fè envestigasyon sou galil ki nan men w nan, zam ki nan men w nan, m wè se yon zam ki te tiye moun, tiye polis. A, ou pa nan afè lajistis ankò, lajistis la tou fèt. Ou deja mouri. Pa bay, gon seri de kote ou voye al dèyè lapolis, al dèyè moun, ou voye polis al mouri. Non, se pou bay lapolis lòd. Ou rive nan tèl zòn. Ou wè nèg ap tire sou ou, pa gen kesyon pou pa bezwen nan yon konba pou arete. La a se vide vagabon atè. Se sa l ye. Pa pase tèt ou nan jwèt. E sa k se lapolis w ap mouri mal. W ap mouri mal. Ou nan yon zòn de gè, w ap abiye kòm se polis. Non, ou pa dwe gen, polis nasyonal pa dwe gen abiman polis sou li la a. Polis nasyonal dwe gen abiman de gè. Abiman de gè avèk zam de gè nan men l pou zam mwen wè k ap montre sou Facebook. Vagabon pase nou nan radòt. Nèg yo abiye, nèg yo k ap moute sou Facebook a vizaj yo byen ouvè konsa. Epi yo moute a zam yo a la men yo, y ap montre w sa vle di y ap pase prezidan Jovenel nan radòt, y ap pase parlemantè yo nan radòt kòm se yo k mete yo, ou konprann, se palmantè k ap alimante zam atravè peyi a, men mwen menm m t ap voye lapolis al dèyè yo, abiye, kagoule avèk abiman de gè. Abiman de gè. M p ap voye polisye al arete bandi. M ap voye yon polisye an sòlda. Konprann? M ap gen yon kò polisye, lè w wè li k parèt, ou deja konnen se pran l vin pran w, jan l pase l pase. Afè de radòt polisye pral arete banben, vagabon, pou al met nan prizon, se pou bagay sa fini an Ayiti si nou bezwen genyen yon peyi k ap devlope. Nou klè sou sa. Konprann? Mwen menm nan Jamayik gen yon seri de kote lapolis pa ale, se lame k ale. Depi w wè lame rive, se tou mache al anbilans, paske y ap vin pran vagabon. Se konsa l ye. Ou pa gen yon peyi pou ap dirije nan bannann mi an pou bezwen pou peyi a chanje bagay. Prezidan Jovenel, w ap pase moun nan radòt la. W ap pase moun nan tenten la. E mwen m pa nan tenten a vagabon. Lè mwen m di nou m p ap janm vin prezidan Ayiti, m p ap janm antre nan politik an Ayiti, mwen menm, m tou deyò. Depi w jan m ap pale a, ou wè nou m p ap. M di nou mwen menm, ban m pouvwa an Ayiti, diktatè serye. Bagay ti demokrasi radòt, ti demokrasi zwit sa yo p ap regle pwoblèm Ayiti. Kòm nou Ayisyen n pa renmen verite, nou pral rete la, nèg ap ba nou manti, nèg ap radote sou radyo la, de le système démocratique. Ki sistèm demokratik? Sistèm demokratik sa nou gen nan men nou la, sa se deriv nasyonal. Deriv nasyonal, tout ti jèn yo, yo pa gon anyen yo pè. Gon sistèm de pè, gon pè ke on popilasyon dwe genyen. Depi w wè po pè la ale, pa gen anyen rete. Gon pè, gon nivo de pè. La pè se on move bagay. Men gon nivo de pè ki vle di la krent. Fòk popilasyon gen sa. Depi w wè l pa gen sa, ou fini. Fò w restore l. Nenpòt nèg ki moute pouvwa la, premye bagay ou pral fè se pou al restore la pè, la krent lakay popilasyon, ki sa yo rele lotorite de leta. Depi w pa gen sa, ou pa ladan l. Bliye sa. Ok? Mwen menm, mwen m di nou konsa, nou p ap janm vote m. M ta vin prezidan, m ta vin di nou m ap degaje m la, m pral palmantè oubyen m pral prezidan. N ap di, e! Lunel Jean nou pa vle l paske se verite l ap pale. Men nou pral pran yon nèg k ap radote pou tout lavi l sou radyo an Ayiti, Radyo Karayib, Radyo Ginen, nou la tout jounen. Tout jounen se yon deba, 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 deba. Men mwen menm mwen di nou pou nou mete m chèf an nan peyi Dayiti. Jou nou mete m chèf la, premye jou m monte a, Bondye tande m. M p ap di tout. M pa byen di nou ankò. M t ap fè de mak klè ki pou di nou, e, Lunel Jean pa vin ranse. E, sa se yon lòt Ayiti k la. Depi sou premye jou a, se pou nou, ey! Attention, vous êtes en Haïti. Se konsa m t ap fè l mwen menm. Tou di nou sa. Antouka, Ayiti poko pare pou mwen. Li poko pare pou mwen, li poko pare pou demokrasi pa m nan. Konprann? E m tou di nou sa. M se yon jèn lidè ayisyen ki konprann peyi a. M konprann politik peyi a. M analize l byen, m ap gade l byen, e m wè ki djòb chak moun ap jwe ladan l. E m t ap konn kouman pou m jere nou tout. Je saurai Je saurai me comporter en chef. M ap konn kouman pou m konpòte m. M tou di nou sa. W ap vin vòlè rès byen. M pa benyen rès byen peyi a non. Kote m ye la m ap fè kòb wi. Non, m pa non monchè, yon nèg tankou m pa nan vòlò non. Pa fè vòlò ay bliye sa. Nou pa nan bagay sa yo. Nou pa nan bagay sa yo nou menm. Brunel Alas, Montal. Nèg Dèlma 48. Wi nou la pa m nan kouman w ye ma Montal wi. Nou la nèg pa. Nou la. Ap mete pou yo. Fòk nou pale a pèp la. Paske nou renmen Ayiti. Mwen m renmen Ayiti. M pa gen anyen m ap vin fè an Ayiti se pa m vin bay popilasyon an travay. E m gen bagay k ap vin sou nou la, ranje kò nou gen gwo bagay k ap al fèt. Nèg ki konnen m yo nan zòn Bon Repo, Dèlma, Tomond, ranje kò nou. Paske n ap vin bay travay nan peyi a nou menm. Nou pa benyen tann mwen nan afè eleksyon non, m pa pral kandida. Nou pa benyen tann mwen nan afè kandida. M di nou, m tou di nou sa, m pa nan afè kandida nèg. Ok, m pa nan kandida. Konprann? Se yon peyi kowonpi li pa fasil. Non, li pa fasil. E sa k fè m di w, yon peyi kowonpi nan moman, nan nivo l kowonpi la, pa vin pase tèt nou nan jwèt. Nan nivo de koripsyon peyi Dayiti ye la, nou pa ka kòmanse l an demokrasi. N ap kòmanse l an diktatè, anpi pwogresivman n ap lache bay pèp la, lè nou santi ke l gen lòd. Men nan jan pèp la ye la, jan nèg ap fè politik la, non, fòk gen yon moun ki ka regilarize vi nou, Ayisyen. Regilarizasyon sa a, l ap regilarizasyon politik, yon regilarizasyon sosyal, yon regilarizasyon jidisyè, yon regilarizasyon jeneralize de la sosyete. Apre sa, nou kòmanse pran ekilib nou, nou wè nou kòmanse konprann nou, nou konprann pwosesis devlopman. Pa egzanp, lè yon nèg rete o Japon, li voye 50 mil tòn, oubyen 50 konbyen tòn diri ba ou. Diri sa a, ou pral bay pitit ou manje l. Timoun sa a, li pa konprann pwosesis de kijan diri sa a grandi, kijan diri sa a vin diri, kouman, depi kilè l plante, pou l ta wè kijan sa ye. Mwen menm, m t ap enstiti yon bagay nan peyi a pou timoun andan peyi Dayiti kòmanse retounen nan jaden pou y al wè kijan pwosesis de sa yo rele w, de kwasans, kouman kwasans yon acheve kwasans. Ou parèt nan yon ti jaden diri antanke timoun, w ap konnen pou w pa met pye w sou ti pye diri a. W ap konnen ke sa a se zèb, sa a se diri. Ou parèt nan yon jaden bannann, ou wè se ti pye bannann k ap monte, ou pa al dechire fèy li. W ap parèt nan yon jaden mayi, w ap fè atansyon pou fè kote w ap met pye w pou ke w pa kase ti pye mayi. W ap manyen avèk mwen, w ap mache dèyè m, menm jan m te mache dèyè papa m mwen menm pou m ap plante mayi pandan li menm l ap fouye twou. Sa vle di m konprann kisa sa vle di lè yon moun fè yon ti biznis ki valè tan l pran pou l grandi, fò w awoze l, fò w pran san w, fò w asire ke l bon. Kounye a la w ka manje lè l kòmanse ba w, lè l ba w rekòlt. Men Ayisyen te rive nan yon sitiyasyon kote ke se kamyon diri, se bato diri k ap antre, se pa, li vin pèdi konsyans nasyonal li, ki se yon konpreyansyon di pwosesis de kwasans. Sa vle di l ap manje yon diri, li pa konn kouman diri a grandi. Paske li fè tout jounen l sou telefòn li, l ap voye tèks. Men l ap li pral achte diri nan mache, li pa konprann, li pa byen konn sa k fè, sa fè li fasil pou li, pou l al brile biznis yon moun, paske li pa konprann pwosesis kwasans lan, pran tan anvan yon moun rive reyisi a yon biznis. Selon li kraze l, li pa konprann. Fòk mwen menm m t ap restore yon peyi pou m retounen pèp ayisyen an nan yon pwosesis de konpreyansyon de la kwasans. Lè l fin konprann kwasans, w ap wè li gen yon retisans wi anvan l met dife. On vagabon ki chita nan Pòtoprens k ap boule kawotchou, k ap tèkste tout jounen, zam alamen. Li pa konprann pwosesis de fonksyonman, detablisman de sa yo rele yon endistri. Li pa konprann sa sa vle di pou etabli yon biznis. Li pa konprann pwosesis de kwasans. So, li fasil pou l brile l. Li fasil pou l met dife sou li. Paske l pa konprann mizè malere ki fè l la rive yenn. Kounye a, li pa konprann. So, mwen menm m t ap restore yon pwosesis de konpreyansyon de la kwasans che lè jèn. Pou yo konprann ke yon pye bannann, anvan l vin bay bannann, peyizan an pase mizè. Pou l konprann, lè yon moun plante yon ti, fè yon ti boutik, li ka gen anpil tan depi l ap sove, l ap sere kòb, defwa l travay di nan mizè, nan fredi Ozetazini pou l voye bay fanmi l pou ti boutik la ka ouvè, ou menm w ale w brile l. Ti machin ki nan men vagabon, ti malere a, li pran san, li pran tan, san avèk syè pou l rive fè l. Men w brile l paske w pa konprann se vagabon w ye. Se galil ki nan men w, ou pa menm konn kouman galil la fèt. Menm galil ki nan men w lan, ou pa konprann kouman l fèt. So, ou pa gon konpreyansyon de pwosesis de kwasans. So, ou detwi tout sa k sou chemen w. M t ap kreye yon lòt mantalite, yon lòt fason de panse. Sa yo rele yon paradigm shift nan devlopman peyi Dayiti, nan kontèks de fonksyonman nasyonal la. Ebyen, mezanmi, mèsi bokou pou pataj la. Ke Bondye beni nou. Pase bòn sware e a la pwochèn. Mèsi bokou. Pataje videyo a pou nou tout moun, li enpòtan paske nou bezwen sa. Ok, bòn sware. Bye bye. Oh wait, genlè gon moun la ki te sou, m pap fè sa. Ban m wè, ban m wè. Ki moun ki ta vle monte la? Ban m wè. Erè sa, mezanmi, m tap fè erè wi. Pou m wè, m gen moun ki te ban m siy la, hein. Ou va pale de la lwa. Ou konprann? Yo gen yon mantalite vòlè. Wi, wi, se sa, se sa, nou tout konn sa. Ou gen rezon, frè m. Non, se sa. Se sa, se sa, se sa. Verite a fò l pale. Verite a fò l pale. Fò verite pale. Ou konprann? An m wè. M ap wè si m ap pran yon grenn moun la, epi nou prale. Rele m. Anben, fò w fè m siy, wi, azò pou m rele w. Fò w fè m siy. Fò w fè m siy, wi. Fè m siy, fè m siy. Voye yon request ban mwen, epi m ap fè w monte. Paske l t ap trè bon pou m tande sa w gen pou di. Enhen, fò m santi, fè m santi w la, fè m santi w la. Se m pa wè siy, m pa wè kote pou w monte a, ou pa fè m siy, fè m siy. Ok, ok, ok. An mwen prèv. An mwen. Ok, ban mwen kiyès m ka add. Prèv pa pou lout. Ok, Prèv. Ban mwen si m ap pran Prèv. Prèv, si w konba w ap di monte, monte, monte rapid. Ah, men non, men fòk ou voye yon invite. Fòk fè m wè w pou m ka pran, pou m ka fè w monte, m pa wè l, Eza. Aza, Zardo. Mardoché, Mardoché. Fon jan, fon jan. Fon jan, voye yon, fè m santi w la. Mwen voye l deja, men m pa wè l. Ok, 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 ok. Sa k pase, sa k pase, sa k pase, sa k pase, sa k pase? Pale a pèp la, pale a pèp la, pale a pèp la, pale. Zanmi m, mwen anfòm, mwen anfòm. Se nan travay mwen ye la. Men sa fè m mal anpil dèske m ap swiv la kijan Ayisyen ap boule, ap boule mete dife. Dèske yo ta vle ke Ayiti chanje, men yo menm kòm pèp, yo menm kòm pèp ayisyen, se yon pèp ki engra, se yon pèp ki. Menm kòm pèp, kisa w fè, ki kotizasyon w fè nan chanjman Ayiti? Ou chita rete, w ap gade prezidan, w ap di Ayiti chanje. Ou vle Ayiti chanje, w ap jete fatra nan lari a. Ou vle Ayiti chanje, ou vle Ayiti chanje, ou pa, ou vle Ayiti chanje, menm katye kote w rete a, ou pa ede moun ladan li pou yo bale l avèk lòt moun k ap soti lòt kote pou yo vin boule fat, boule kawotchou nan zòn bò lakay ou. Kisa w fè nan chanjman Ayiti a? Èske mwen menm ki ta vle, mwen menm ki ta vle Ayiti chanje kòm yon Ayisyen, men sa m fè ki fè m ta vle Ayiti chanje? Mwen mobilize ti jèn bò lakay mwen. Nan kisa m mobilize yo? M pale ansanm avèk yo. Yo menm k ap viv ann Ayiti, lè ke yo rele mwen aletranje, nan sa m kapab fè, mwen kapab sekou yo. E avèk 20 ewo a nan pòch mwen, avèk 100 ewo a nan pòch mwen, yo menm yo ba pitit yo manje ansanm avèk li. Yo menm, si yo t ap vann yon mamit diri avèk 50 dola pa mwen, m voye ba yo, yo vann, yo vin vann 2 mamit diri. Sa se mwen menm nan kotizasyon pa m nan, nan chanjman Ayiti a, mwen konsa Ayiti kapab chanje. Men ou menm ki ta vle Ayiti chanje, kisa w fè ki pèmèt, ki te pèmèt ou ta fè konnen ke Ayiti ta dwe chanje, men Ayiti pa chanje ki fè ou gon rezon, ou ban m ou gon rezon ki fè w fache jodi a, ki fè Ayiti pa janm chanje, pale m ki rezon, m ta renmen konnen ki rezon e kisa w fè ki koz Ayiti pa janm chanje, paske ou wè, ou, pou ou menm fòk Ayiti ta chanje, men Ayiti pa janm chanje, kisa w fè ki fè Ayiti ta dwe chanje? Se sa m t ap di mwen menm. Paske mwen menm m gen rezon ke m fèt Ayiti kapab chanje paske mwen ede Ayiti nan chanjman Ayiti a e mwen sipòte fanmi mwen e m sipòte zanmi mwen. On lòt moun ki ta vle Ayiti chanje, fòk li ta fè menm jan avè w, fòk li ta fè plis. Paske fòk li fòk konsa chanjman Ayiti e depan de nou tout Ayisyen. Li pa depan de prezidan an sèlman. Li pa depan de lòt moun ki jan yo rele l ankò, ki kanpe anfas gouvènman an e jan ke yo rele l la, opozisyon an. Li depan de nou tout. Opozisyon pa ka chanje Ayiti. Wi. Gouvènman pa ka chanje Ayiti si nou pa vle l chanje. Men sa k pase, l'opposition, le concept de l'opposition en Haïti, se sa m ta di w, se yon konplo kont la sûreté de l'État. Tandis que l'opposition, sa l ta dwe ye, se yon sipò à la sûreté de l'État, se yon sipò à la sûreté de l'État dans yon kontèks de fè prezidan an pran men l, ede prezidan an konprann si se yon karavàn k ap fèt, kisa karavàn nan manke, kisa nou ka pote pou l fè l pi byen. Men kisa k pase pou opozisyon an, se ke, ok, ann fè jan nou konnen pou karavàn nan pa mache, ann fè jan nou konnen pou l pa pase, si gon wout ki pral fèt, ann fè jan pou l ka fè echèk, pou n al pran lari ap jibile, ok, prezidan fè echèk. Espri sa a p ap janm mennen nou okenn kote. Espri sa a p ap janm mennen nou. Kouran, nou bezwen kouran nan peyi a, tout moun bezwen kouran. No! Olye ke yo ta kanpe dèyè prezidan pou si kouran an ta rive ateri, no, y ap pouse voye l deyò pou yon lòt monte. E nou konnen se boujwazi a tou ki deja wè ke si gen kouran nan peyi a, yo p ap jwenn kontra ankò, e pèp la ki manke konpreyansyon, li vin kanpe bò kote yon mouvman dopozisyon ki byen touche deja pou bagay sa, pou ede bagay la mache. Pa gen jounalis tou k ap eklere pèp la pou l wè konplo a, epi ki lage peyi a nan debandad. Opozisyon an pa o sèvis di devlopman. E sa se yon gwo pwoblèm ki ni prezidan an tou, ni gouvènman an, ni opozisyon an pa o sèvis. Se nou antanke jèn, nou antanke dyaspora ki kwè nan Ayiti, nou ki gen fanmi nou an Ayiti, ki pou fè yon konplo kont ni lopozisyon, ni le prezidan, pa le prezidan, ni le gouvèneman, pou ke nou redore blason chanjman peyi Dayiti, pou nou fè yo konnen, hey, gen Ayisyen k ap panse, gen Ayisyen ki wè lwen, gen Ayisyen k konprann sa k ap pase la a. E fòk nou pa jwe ak sa. Yon sèl bagay m t ap di w frè m, ou fèk pale de travay ou pral kreye an Ayiti. Ok mwen menm mwen avè w 100% nan sa, paske m wè ke se plan an sa, konplo, kèlkeswa konplo nou fè a, li p ap janm pase devan opozisyon an, ni devan gouvènman. Paske chak pati sa yo ap jere pwòp pwoblèm pa yo, afè pa yo, avèk pwòp bwèt pa yo. Pou yo ka di se yo menm ki ka fè tèl bagay, se yo ki ka fè tèl bagay. Se sèl fason kreye djòb nan peyi a, m kwè ke se sèl fason nou kapab, nou kapab benefisye yon bagay kòm Ayisyen. Wi, se sa li ye. Men yon sèl bagay, yon sèl bagay n ap bezwen nou menm. E, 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 w ap bezwen gwo zam pou defann tèt ou avèk lòt boujwazi, avèk lòt moun. Sa vle di pa gen yon politik, se yon politik li pral ye. Ou pa pral yon politik tankou, e, tankou nan pati gouvènman. Men, men ou konnen byen, an kreye travay an Ayiti, menm moun ou pral kreye, yo pral kreye travay pou yo a, yo pa ap renmen w. Paske moun sa yo pral ènmi pou ou. E pa rekonèt ke e lè ke ou menm moun sa w ap bay travay chak jou a, e pa panse ke menm moun sa yo pa pral rive yon jou pou yo pou yo leve mete dife nan sa nan sa w kreye a, paske yo vin paske kaka moute nan tèt yo, yo yo panse avèk avèk sa yo pa wè, gen lòt moun k ap pale nan tèt yo, yo vin wè ke yo pa nan avantaj yo. E e paske mwen m konnen, m pa konnen a pèp la si se si se si se pwazon yo bwè pou yo pou yo pou yo pa janm fè moun oubyen si Si, paske, m pa ka konprann ki yon pèp fè vyolan konsa. M pa ka konprann. Ou pa ka konprann ki kijan moun, lè yon moun pa nan pati w, lè yon, paske fò w konnen opozisyon an, lè sa vin pou pi mal, se pou ou l ap pi mal. Se pa pou opozisyon l ap pi mal. Se pou ou l ap pi mal. Paske se ou menm ki nan, ki nan mas pèp la. Opozisyon an ap touche gwo lajan nan men, nan men, nan men lòt gwo konpayi avèk, avèk gran boujwazi. Se pou ou l ap pi mal. Ou konprann? E m ta vle pou tout Ayisyen ta rekonèt ke lè sa. Se la nou menm nou gon responsablite pou nou reveye la konsyans nasyonal, pou nou ede popilasyon an konprann konplo ki fèt kont li. Paske yon peyi pa ka tout tan, tout tan nan yon sitiyasyon de malvèsasyon, de destriksyon, voye entèl ale, tandiske mwen menm m ap eseye pwoteje tèt mwen. Sa pa nòmal. Il fo ke nou eseye ede popilasyon. Antouka, mèsi anpil pou patisipasyon w. Mwen swete yon lòt lè ou moute ankò. Men gen lòt moun ki vle monte la. Mèsi pou patisipasyon w, mwen te apresye sa. Ok? Ebyen pa gen pwoblèm frèm, pa gen pwoblèm man. Alright. M ap pran nou monte, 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 fè valwa panse nou, paske fòk nou pale. Fòk nou pale paske nou gen konpreyansyon tou. Nou pa ka ap viv tankou yon pèp sovaj, kòmsi nou pa konprann anyen epi pou moun ap pase nou nan jwèt konsa. Yon pakèt nèg tankou Youri Latortue ap pase nou nan jwèt kòmsi li se yon bondye, li gen yon bagay li pral regle pou pèp. Se pa vre. Li nan pouvwa a deja. Youri Latortue nan pouvwa a lontan. Se pa dat Youri Latortue nan pouvwa. Poukisa, poukisa lap pran pòz kòmsi m ta di w ok fò prezidan ale, e pa posib. Pa kite moun pase nou nan jwèt pèp ayisyen. Louvri zye nou. Louvri zye nou. Pa kite moun pase nou nan radòt. Sa l ye la a? Sak fè Lori Latòti ap mande pou Jovenel ale e lap ranje kò l pou l rete, lap ranje kò l pou l vin prezidan? Sak fè sa? Nan ki sans? Ki wòl? Ki lejitimite? M pa konprann bagay sa yo. Banm pran moun, banm pran moun, banm pran moun, banm pran moun. Banm pran moun. Fè m siy si w vle monte, m ap gen moun la epi m ap montre nou yonn pa yonn. Yonn pa yonn n ap monte, fè valwa panse nou, fè pase ide nou, ou konprann? Sa enpòtan. Non, Ayiti bezwen yon diktatè, peryòd, pa gen pale anpil, Viergena. Se klè, Ayiti bezwen yon moman de diktati. Alò m pa di l bezwen yon diktatè jeneralize, branch long, men n ap bezwen yon moman de diktati. Èske w ka fè yon parèt pou pale a popilasyon? Moun k ap fè m siy yo, m eseye monte nou, M pa konn sa k pase sistèm nan, gen nan nou ki ka monte m fèk fèt pou yon sitwayen la, men lòt yo gen la banm pwoblèm. Yves Anacassis, pou ou monte, fòk ou fè m siy pou m wè w, pou m wè ke w fè m siy, epi mwen menm, m ap ka pran w. Men fò w voye yon invite ban mwen pou m kapab moute w. Sa enpòtan. Konprann? Didi Louis, edikasyon avan tou bagay pou devlopman nan yon peyi. Wi, edikasyon trè enpòtan, men il fo ke gen de lwa ki pou rankontre a edikasyon. Ou gen dwa gen edikasyon epi ou pa gen regilasyon. Men il fo ke nou marye tou de. Paske gen anpil moun ki edike ki dezòd. Anpil moun an Ayiti k ap pran pòz ou wè yo k ap dirije w yo, yo pran pòz yo edike, men ou wè yo dezòd. Men il fo ke gen yon regilasyon. Gen mwayen pou nou regilarize sa nou konnen. Paske konesans gen dwa nan, ou gen anpil konesans ou pa regle yon mèrd. Fò gen disiplin. Sa enpòtan. Pèp la pa wè byen. Non, l pa wè byen. Paske pèp la, lè l nan lari a, l pa konn nan kisa l ye. Pou jodi a, moun ki pran lari, yo pa konn poukisa yo pran lari. Yo pa konn, gen nan yo ki di se opozisyon ki voye yo, gen nan yo ki di se paske yo grangou. Yo pa konprann. Yo pa konprann. Mwen wè kiyès m ap pran la. Mwen wè. M ap pran. M pran prèv deja. M eseye pran. M pa wè w non. M pa konprann. M ap eseye, mwen wè l pa vle monte. Gen ti pwoblèm. M pa ka rele w Anacastis, paske m pa wè w. M pa wè w. Fòk mwen wè w nan lis la pou m rele w, men m pa wè w. M pa wè w. Konprann? Bon m wè. Anakansis. M pa wè nou, m pa ka pran nou, m pa ka pran nou. Li bay pwoblèm, li bay pwoblèm. M pa konprann sa k pase. Bon, antouka, m pa pral rete la ap etènize paske m wè m ap eseye pran nou, m pa kapab. Bon, li pa ka monte, men si nou gen edikasyon, on ti gwoup moun p ap ka vin di yo kisa pou yo fè, mon frè. An, wi, menm lè w gen edikasyon, ou bezwen direksyon. Anpil fwa w gen edikasyon, ou pa gen direksyon. Edikasyon an li menm jeneralman wi l nòmal. Mwen menm m pa kont edikasyon, se edikatè m ye. Men m di w ke menm lè w gen edikasyon ou bezwen regilasyon. Anpil fwa sa enpòtan. Ban m wè kiyès ki k ap monte la. James. M pa ka konprann sa k fè m pa ka pran James. Sa k fè sa la? M pa ka konprann. M pa ka konprann non. M pa ka konprann sa k pase. M pa ka pran nou. Men eseye kanmenm. Se la menm. Sa k fè sa? Genlè se bò kote pa w nan entènèt ou ki pa ka monte, m fè sa m kapab pou m te fè nou monte. Bon, antouka, wi, deba enpòtan. Deba edikasyon avèk regilasyon, sa enpòtan. Jean Widley, gen moun ki mande m kilè m ap an live. Mwen live chak aprè midi apati de 5 è. 5 è de laprè midi. Chak aprè midi apati de 5 è. M deklare sa. 60 konbyen you pran nan ona pou, oh, ok. Huh, e pa jwèt. 700 milyon. Hein, bon. E pa jwèt non, e pa jwèt non, koze milyon sa a nan bagay ona sa a, e pa jwèt. Antouka, m p ap kenbe nou twòp. Mwen te vin la pou m te pataje avè nou kèlke pwen. Nou tande pwen yo. Demen si Dye ve, n ap moute ankò. Pataje videyo a pou nou, paske gen bagay ki la, gen bon ti bagay la ki pral jwenn nèg yo. Wi, mwen, ou anvi pale, rele, men fè m siy, mwen eseye. Mwen eseye pran nou plizyè fwa, sistèm nan pa ban m chans mwen. M swete yon lòt lè, n a monte. Paske m pa konprann. Paske jan l konn fèt la, se konsa l fèt. M eseye pran nou, m pa ka pran nou. De tout fason, mwen swete nou pase yon bòn sware, m a wè nou demen si Dye ve. M pa jeneralman rete lontan nan deba m yo. So, mwen swete nou pase yon bòn sware e a la pwochèn. Demen si Dye ve, 5 è boul, 5 è boul, 5 è boul, 5 è boul, n ap moute. Babay.